bon, I, what? I don't know if I'm gonna make it to the video. Look at this. Look, where you going? Ay. Genlè te m fè l dòmi avan. Where you going? Mommy gonna make a video. Okay. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de kote n ap gade m la. Mwen tèlman eksite jodi an, m pa t ka tann pou m fè ti videyo sa pou nou. Men m te tèlman gon paresez nan kò mwen. Jodi an m deside fè l. Mwen pral montre nou kisa mwen mete nan valiz lopital bebe an avè pa m. So, m t ap gade yon bann videyo sou YouTube, kote ke manman yo, yo overpack, yo mete anpil bagay yo pa t bezwen. So, mwen gade tout videyo sa yo, m wè ke gen anpil bagay m pa bezwen. E mwen fè eksperyans lan tou nan dènye semèn sa yo, ke gen yon bann bagay m pa bezwen itilize nan, m pa bezwen ale avè yo nan lopital la. So, mwen deside pote sa sèlman nan lopital lan pou bebe a. Ok. Pou onesie, mwen sèlman pote just 3. M di m pote 3, but lopital lan ap ba yo, ap bay pitit lan. Yo pa mete rad sou timoun nan yo nan lopital lan. Yo just anvlope yo nan baby blanket, so ou pa bezwen al nan clean. Lè w ap clean baby an, ou pa bezwen al nan etire rad, mete rad, yo just toujou mete baby yo nan blanket. But, mwen pote 1, 2, 3, 4, ok, 3 blanket, I mean 3 onesie pou bebe an sèlman. Apre sa, mwen pote ti pijama sa yo pou mete sou li. Lè w fin mete onesie an, lè w ap clean yo toujou, lè w ap retire rad lan sou bebe an, ou pa bezwen nan ap deboutonnen. Li pi bon pou nou achte sa ki gen zip lan yo. M gade videyo, se sa m wè anpil moun rekòmande, achte sa ki gen zip pou pa nan plede deboutonnen rad lan sou bebe an. So, mwen pote 3 nan sa. Menm ke m konnen m p ap itilize yo vrèman, bon, m pote yo an ka ou. Apre sa, m pote kèk ti diaper, like 4 diaper, but lopital lan bay diaper, men m still ale avèk sa an ka ou toujou. Paske nou pa vrèman bezwen bagay sa yo, lopital lan bay yo. Epi mwen pote sa toujou pou lè m pral lakay a timoun nan. Baby an, doktè a di l gwo, but m poko konnen ki size baby an. M pote two going home outfit pou li. M poko konnen si sa bon pou li. Sa sanble yon bagay, ti pantalon sa sanble li ka nan nenpòt 6 mwa, men I don't know, m pote l pou li. Tèt pitit la, nou konnen m fè rèv, m wè tèt pitit la men gwosè menm jan ak tèt papa l. M wè tèt pitit la menm gwosè ak tèt papa li, men m pote sa pou m mete nan tèt pitit lan. M poko konnen èske l ap gwosè sa vre. But m pa achte piti, m achte l gwo paske m konnen tèt pitit lan ap gwo. M ta byen swete li sòti, li sòti, lè l fin sòti, epi la ouvè, paske m pa vle al fè C-section. avèk ti chosèt sa yo. M pote 3 chosèt, men m mete 2 sa sèlman pou outfit lan. Apre sa, sa se yon lòt bonèt toujou, ansanm avèk ti chosèt, avèk ti gan sa yo pou mete nan men timoun nan, paske ou konnen ti zong yo poko ka fè yo, pou yo kapab, pou yo pa rache figi yo ansanm avèk zong yo. Epi pou swaddle, mwen pote sèlman 2, paske lopital lan toujou itilize swaddle pa yo, so mwen pote sa an ka ou si m ta vle fè ti foto ansanm avèk li, epi mwen vle itilize pa mwen, m pote sa yo pou m ka itilize an ka ou. Epi sa se yon lòt going home outfit. M te wè sa, m te twouve li vrèman bèl. Mwen kwè m achte sa nan Target. Yeah. M wè li vrèman bèl, mwen konnen it's summer, li fè cho. So, m ka pa menm mete l sou bebe a menm nan, paske avèk chalè sa, m pa vle pou pitit lan al toufe nan men mwen la. Men m pral avè l kanmenm. Lopital lan, si lopital lan, I mean, lopital lan fè frèt, si toutfwa nou ta rete lopital lan pou nou kapab mete sou bebe a. Lè fini, woy, m pa ka avanse twòp, Jezi. Pacifier, m te customize yon ti pacifier pou bebe an. M p ap montre nou non li non, paske non an ladan, non an poko revele. Men m te fè ti pacifier a konsa. On ti Mickey Mouse. This one is so funny. Li make to-do list. Se poop, take a nap, and suck some titties. So, m te customize pacifier sa yo pou bebe an. Se avèk yo m prale lopital lan. Epi, lè m vini lakay, n a itilize lòt. Pou sa yo, mwen jis al ansanm avèk yo pou lè n bezwen itilize lopital lan. Sa yo se safety kit. Sa pou m kwè pou retire grip nan nen pitit lan, nou pa bezwen al nan mete bouch nan nen bebe an pou retire larim nan nen bebe yo. Nou pa fè sa ankò, bagay lontan. So, kounya la, se sa yo nou itilize. Lè fini, sa li tou gen bwòs li, ansanm avèk peny, tout bagay. Bon, m pa konnen kisa yo fè ansanm avèk sa menm. Èske se yon ti bibon li ye oubyen pou ba timoun nan remèd? M pa konnen. M just mete l ladan l paske l vini ansanm avèk kit lan. Men m poko konn kisa yo itilize pou yo fè. So, m achte ti kit sa. Se li menm m mete pou bebe an. Ok, that's for baby. Bon, pou sa yo, m pa pral itilize yo nan lopital lan. Men, m t ap travay nan Amazon, yo voye sample sa yo pou mwen try. So, mwen jis mete yo nan, ban mwen ki, li make Bellabe Organic. So, sa yo se shampoo. Epi sa se yon lotion. And this one is honey balm. Sa Aldo fè la? Ok, I don't know. M pa konn sa sa fè li menm. Oh, li prevent redness, irritation too. So, ok, I guess sa e pou pase nan bouda pitit la. Oubyen pou diaper rash. So, m mete yo nan valiz lan an ka ou M ap pral try yo pou m wè. Bay baby a.